Ou menm, w ap pran swen de nou. Maten an, nou pa vini pou bezwen materyèl, men nou vini pou bezwen espirityèl. Nou bezwen yon renouvèlman despri. Nou bezwen yon direksyon pou lavi nou, Bondye. Nou bezwen wè wout ke n ap swiv la, nou bezwen wè l de fason klè pou ke nou pa tonbe nan twou. Chak madanm marye k prezan maten an, Bondye, ou wè lavi ke y ap mennen, responsablite ki nan men yo. N ap mande w ba yo direksyon yo dwe swiv la. Chak jèn gason, jèn fi ke nou wè maten an, Bondye, k ap jwe mizik, k ap chante pou glwa non w, Bondye. Men timoun yo, Bondye, se yo k avni, avni peyi a, se yo k avni legliz lan, se yo ki fiti, se yo ki demen, Bondye. Kenbe yo pou nou, pa kite Satan dewoute yo, pa kite lemond enfliyanse yo, men ede yo grandi nan krent ou. E si w fè sa pou nou, an retou, tout onè a, louwanj lan, glwa pou ou menm sèl, depi kounye a ak pou tout tan gen tan. Bondye beni w legliz. Bondye beni w. Kwake maten an, nou pa te vini avèk entansyon pou nou fè sa, men pastè legliz la ban nou privilèj pou nou fè sa, e nou rete kwè ke, jan madanm mwen sè Fènann sot ap di a, nou rete kwè l, paske Labib di l e n kanpe dèyè l, pa gen anyen ou wè ki di e ki fèt nan lavi yon kretyen ki pa aza. Chak gen yon rezon. Ok, chak gen yon rezon. E Bondye alinye chak bagay ou wè k ap pase nan lavi w pou next bagay k ap vini an, pou sa k ap vini dèyè l la. Sa vle di si w fè akote, si w trese akote, ou pa pase nan wout Bondye met devan w lan, lè w rive nan sa k ap vini dèyè a, w ap confuse. Ou ko konprann sa m ap di la a? Ban m redi l ankò paske m ta renmen w konprann. Chak bagay, chak etap ou wè Bondye mete nan lavi w, keseswa l te chante nan koral la, keseswa l te yon lekòl, yon klas, yon etid w ap fè, chak bagay ou wè Bondye mete nan lavi w, se yon bagay ki deja pwograme pou sa k ap vini aprè a. Si w fè wout kwochi, si w pase akote, si w fè sa nou renmen di an kreyòl raketè, ou pase akote, ou pa dakò pou travèse nan wout Bondye mete w la, lè w rive nan next sitiyasyon, lè w rive nan pwochen sitiyasyon an, w ap confuse, w ap devan dèyè, w ap konfi. Pou ki rezon? Paske sa k te sipoze prepare w pou sa k pa k ap vini an, ou pa t travèse l. Ou te pase akote, ou te twouve l twò di, ou te twouve l pran twòp tan. Bondye pran twòp tan dèfwa, li twò difisil. Nou pa renmen l, m jèn gason, m jèn fi, m pa gen tan pou sa. Ebyen nou pase akote. Ebyen lè nou pral rive nan pwochen an, ebyen nou pa konn si pou n monte, si pou n desann, paske nou pa t gen preparasyon pou li. Se sa wi sèvant lan t ap eseye fè nou konprann maten an. Sa vle di ou menm ki la maten an, pa fè tèt cho. Se pa yon erè ki fè w la. Bondye voye w nan tanp lan pou yon rezon. Gon kote w prale aprè tanp lan, sa w prezans ou nan tanp lan, gon preparasyon pou l ba w pou kote w prale a. Ou konprann sa m ap di la maten an? Men m ta renmen fè yon zanmi, yon frè, yon sè, yon ti kado maten an, se yon plim ke m vle fè kado, ki genyen mak pwojè a, logo pwojè a ladan l. Men pou m fè w kado plim sa a, w ap gen pou reponn yon ti kesyon, yon ti kesyon byen senp. Depi w ka reponn ti kesyon an, ebyen maten an ou prale lakay ou avèk yon plim tou nèf. Ki zanmi ki ta renmen reponn kesyon sa maten an? Ok, si m byen konprann pa gen moun ki brav la maten an? Pa gen moun ki renmen pran chans? Mwen menm konnen ou ka konnen repons lan, men nou gon zanmi. Ok. Sa vle di w ap gen premye opòtinite pou reponn kesyon an, men si w pa konn repons lan, n ap bay posibilite pou yon lòt moun. Èske w ka di m, m poko ap kite w wè sa wi, ki kote nan Labib Bondye ban nou manda, vèsè de referans, Bondye ban nou manda pou n al preche levanjil, al anonse levanjil. Mèsi. Bondye beni w. E m nan menm fè w kado ti kat sa tou, jis pou enfòmasyon sou pwojè a. Enben se sa, nan Matye 28, vèsè 19, 20, Jezi di, Ale, al fè disip pou mwen nan tout nasyon yo. Si depi w aksepte Jezi Kris, ou ret chita la anndan w legliz, ou pa janm fè yon pa, se menm kalite moun yo w ap wè chak jou, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, retounen lendi ankò nan menm plas la, ou se yon moun k ap viv nan dezobeyisans. Alò m pa konn si pastè a di nou sa, m si ke pastè a di nou sa. Men si depi w aksepte Jezi Kris, se yon sèl kote w ret chita, ou pa ale. Lè m di ale a tou, ou pa bezwen nesesèman pran avyon, ou pa bezwen ale nan bout a peyi. Men, menm se nan katye lakay ou, menm se nan vil la, yon jou, ou bezwen mete yon lè apa pou sa, jèn gason, jèn fi, ou bezwen mete yon lè apa pou sa nan pwogram ou. Yon jou, ou leve, ou prepare w. ou pran Bib ou, ou pran tout dokiman ke w bezwen, ou soti deyò a avèk objektif pou al evanjelize. Depi w pa fè sa, ou se yon moun k ap viv nan dezobeyisans. Alò, m pa konn si pastè a di nou sa, men maten an, Bondye vle ke m di nou sa. Ok, Bondye pa rele n pou n al chita yon kote, men li rele n pou nou ale. Se pou rezon sa ki fè, jan n sot ap di maten an, nou genyen pwojè evanjelizasyon avèk etid biblik ki. Bondye beni w legliz. Lapè Bondye avè w. Ebyen se konsa sa ye. E nou gen jan m sot ap di a, nou gen pastè Reno, se kouzen m, li deja ban nou aksè pou ke nou entwodui pwojè a nan legliz kote l ap dirije. E gen anpil dot e dot e dot pastè ki fè sa ankò. E yon lòt bagay ki enpòtan pou m mansyone maten an, Konsènan pwojè a, se pa yonn nan objektif premye yo, men yonn nan objektif segondè ke pwojè a genyen, se mennen tout legliz yo ansanm. Nou gen yon sèl Mèt, nou gen yon sèl Sovè, nou gen yon sèl Jezi Kris. Poukisa nou oblije gen diferan legliz, diferan, kijan m te ka di, kongregasyon? Lè m di diferan kongregasyon, se pa paske yo tout p ap rele Jezi Kris, non. M ap pale lefè ke pa gen kominikasyon anndan legliz yo. Ok, legliz pa bò isi ap regle zafè legliz pa bò isi. Ka gen yon legliz ki 3 blòk pi ba a, ebyen kretyen anba a pa gen anyen avwè ak kretyen isi a, kretyen isi a pa gen anyen avwè ak kretyen anba a, pastè isi a pa gen anyen avwè ak pastè anba a, pastè anba a. Non, nou gen yon sèl Dye, nou gen yon sèl Jezi Kris. Pou ki rezon distans sa? Pou ki rezon separasyon sa? So, jan m sot ap di a, yonn nan dezyèm objektif, oubyen m te ka di objektif segondè ke pwojè a genyen, se mennen tout legliz yo, kreye yon andwa komen ke tout legliz yo an swa kapab rankontre e pèmèt ke nou kapab gen plis bagay ki reyalize entè-egliz ke de bagay ki reyalize dan dè zegliz endividyèl. Sa vle di majorite pwogram ke pwojè a pral mete sou pye, li pral bezwen sipò plis ke yon legliz pou ke li arive reyalize. Jan m sot di a, nou p ap rete twòp sou pwojè a, lè a pa avanse nan men n, men vizite sit entènèt la epi w ap jwenn plis enfòmasyon. Bondye beni w legliz! Maten an nou di Bondye mèsi pou privilèj ke li ban nou pou nou la. M toujou renmen di sa, se yonn nan pi gwo bagay nan lavi pa m. E gen moun ki ka rankontre m e petèt ki ka panse ke genyen lòt bagay toujou ki gen valè, oubyen ki m te ka di ki gen plis valè. Men m toujou renmen di sa e m ta renmen nou ankouraje tou nan sans sa. Pa gen anyen ki plis gen plis valè nan lavi yon moun ke sèvi Bondye. Pa gen anyen, absoliman anyen. Ou mèt nome l, ou mèt bay nenpòt non ou te ka genyen an, m ap kanpe la nan 5 segond sèlman, m ap montre w pou ki rezon li pa gen plis valè pase sèvi Bondye. Site, nenpòt, imajine. Nenpòt sa w te ka imajine a. M bezwen 5 segond sèlman pou m montre w men pou ki rezon li pa gen plis valè pase sèvi Bondye. Paske an reyalite, pa gen anyen, absoliman anyen, ke w te ka fè nan mond lan ki gen plis valè ke kote w wè w ye la. Petèt nou kab gade tanp lan, nou kab gade andwa a, nou kab di, panse se yon ti bagay piti. Men m ap di w sa Labib di. Bondye di kote de ou twa nan nou reyini, depi se nan non m, ki sa l fè? Li la pami, li la pami nou. Ou konprann sa m di la a? Bondye poko janm di kote les chefs d'Etat du monde réunis la pami nou. Ou poko janm wè yon referans nan Labib ki di kote ONU reyini Bondye la? Ou konn konprann sa m ap di la a legliz? Ou poko janm gen yon tèks nan Bib la ki di kote ke le gouvernement haïtien réuni Bondye la? Men sepandan l di kote nou de, menm si se nou de sèlman ki reyini, depi se nan kad sèvi Bondye li, li la. E m ta renmen nou konprann pou ki rezon sa enpòtan. E se tèks sa ke nou pral wè maten an nan Efezyen 4 vèsè premye. M pral ede nou wè pou ki rezon sa enpòtan, lefè ke Bondye pami nou, ki valè sa genyen. Paske jan m sot ap di talè a, se pa nenpòt ki. N ap pale le roi de l'univers. David pral di Bondye, bon, kiyès mwen ye? Hein? Kiyès mwen ye pou w pral pran tan nan jounen w pou w ap enkyete w de mwen? Qui est l'homme pour que tu te souviennes de lui? Le fils de l'homme. Kiyès? Ki? Ann konprann. Nou pa pale de nenpòt ki maten an la. N ap pale de sila ki te la avan tout bagay te egziste. E n ap pale de sila pa ki tout bagay vin egziste. Jounen jodi a, l ap pran tan pou l ap enkyete l ki kote Kalèb ap dòmi, kisa Kalèb pral manje jodi a. Epi, kisa nou menm nou fè etanke kretyen, kisa nou menm nou fè etanke lòm anndan legliz, epi kisa nou gen nou bay kòm rekonpans, se neglijans. Èske w la ansanm avè m maten an? M pa gen legliz. M ta swete nou pa distrè. M ta swete nou pa distrè maten an. Paske li enpòtan pou nou konprann sa. Nou genyen le roi de l'univers, sila ki kreye tout bagay la, pran tan nan jounen l pou l enkyete l de ou. Pran tan nan jounen l pou l ap chèche konnen kote w ye, kisa w manje, kisa w bwè, kote w ap dòmi, epi ou menm ki se pousyè, kisa w ba l an retou? Neglijans. Kisa w ba l an retou? Ou pa gen tan pou li. Kisa w ba l an retou? Ou neglije tout sa w fè nan travay li. Hein? Kisa w ba l an retou? Ou pa gen tan pou evanjelizasyon. Kisa w ba l an retou? Ou pa gen tan pou chante nan gwoup la, ou pa gen tan pou chante nan koral la paske w gen lòt bagay ki pi enpòtan pou w okipe. Alò, se la nou pral konprann lanmou Bondye a nan ki nivo l rive. Oke? Se la w pral konprann nan ki nivo lanmou Bondye a li menm li rive. Bondye te kapab, si l vle, neglije linivè ann antye. E Bondye t ap oke. Ou konn konprann sa m di la maten an? Si Bondye vle, li kapab neglije, voye jete linivè ann antye. Li ka voye l jete, epi Bondye ap o, Bondye ap oke. Men nou pa ka sibsiste yon segonn si Bondye vire do ban nou. Nou pa ka sibsiste yon segonn si Bondye ta vire do bay nou. An reyalite, antre nou menm ak Bondye, kiyès ki ta dwe pi sousye de lòt? But an reyalite, antre nou menm ak Bondye, kiyès ki pi sousye de lòt? Bondye. Èske w konprann sa maten an? Alò, m vle di sa, m pa vle di sa an tèm de bèl pawòl e jis pou nou repete, men m ta, m ap di sa maten paske m ta renmen nou panse a sa. Panse a sa, panse a travay ke Bondye rele w pou fè nan ministè l. E poze tèt ou kesyon, èske w retounen Bondye favè a? Favè sa ke Bondye fè w la, èske w retounen l li? Gwosè lanmou sa ke Bondye montre w la, èske w montre yon menm kantite lanmou? Kantite valè ke Bondye bay a pran swen de ou, de fanmi ou, de pitit ou, de avni ou. Èske w pran tout tan sa pou pran swen de travay Bondye? Se sa m ta renmen nou reflechi sou li maten an. Ok, nan tèks ke nou va pale sou li maten an, jan m sot ap di a, se nan Efezyen chapitre 4 vèsè premye. Yon moun ki gentan genyen l kapab kanpe li pou mwen silvouplè. Efezyen chapit 4 vèsè premye. Éphésiens chapitre 4, verset 1er. Je vous exhorte donc, moi, le prisonnier dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. Amen. Amen legliz. Bon sak pase frè ou wè non yo te nan vèy de nwi yèswa. Yo gen moun nan legliz la ki malad, ki bwè siwo dòmi, m pa konprann sa kap pase, m pa konprann, m pa konprann. M pa konprann. Ebyen ann al priye, ann al priye Bondye li menm li va ban nou liberasyon maten an, m santi legliz la anba kòd, m santi legliz la anba chèn maten an, ann al priye Bondye va ban nou liberasyon ke nou bezwen an pou ke levanjil li menm kapab travèse maten an. Papa mwen chita devan maten an avèk bib mwen louvri devan mwen. M ap mande w tanpri louvri lespri mwen pou m ka konprann pawòl ki ladan, pou m ka sonje se ou ki papa mwen, pou m toujou fè tout sa ou di mwen. Mwen Lespri Sen ou anpil pou m pase jounen an ak Bondye. Lave m, lave m ak dlo vivan, wi nouri m, nouri m ak pawòl vivan pou m sèvi Bondye. Mèsi Bondye, mèsi Bondye pou bay mwen lanmou sa. Li m dekouraje, li bay mwen fòs. Lè m grangou, lè mwen swaf, mwen sipòte. Pawòl sa gen pwoteyin ladan. Tanpri pa kite, tanpri pa kite m pase. San pa jwenn randevou ak mwen, san pa jwenn medikaman mwen bezwen pou pase jounen an. O wi, lave ak dlo, tanpri nouri. O vivan pou m sèvi toutotan, toutotan mwen. Pou tout tan, pou tout tan mwen rete vivan. Senyè Etènèl, yon lòt fwa ankò nou tounen nan prezans ou. Nou vin di w mèsi yon lòt fwa ankò dèske w fè nou la, dèske w ban nou chans pou nou an vi, dèske w ban nou posiblite pou nou konnen sali ke w ap bay la. Maten an nou reyini nan tanp lan, nou vin koute pawòl ou, paske depi maten nou t ap chante, nou t ap priye, nou t ap glorifye non w. Ebyen Bondye nou ta prezante a ou menm tout bezwen nou yo, tout nesesite nou yo, tout kesyon ke nou genyen, e tout sa ke nou pa konprann, nou ta prezante yo menm a ou. Ebyen nan moman sa Bondye se le moman pou ke nou chita e tann pou ban nou repons. Ban nou Bondye repons ke nap tann nan e pèmèt ke kè nou kapab louvri yon fason pou nou kapab resevwa repons kesyon ke nap poze yo, son fason pou nou kapab resevwa e repons a tout demann ke nou fè yo. Mèsi pou moun ke w ye a, e nou kontan dèske w chwazi nou pou nou sèvi w. Kenbe nou nan pye w Bondye e pèmèt ke nou va prepare pou jou jijman an, jou de retou Jezi Kris ki pa twò lwen. Fè sa pou nou Bondye, an retou tout glwa, onè ap pou ou menm sèl depi kounye a ak pou tout tan. Amèn. Legliz Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Maten an nan tèks ke nou sot li a nan nan Efezyen 4 vèsè premye, m ap reli l pou nou ankò, li di, Je vous exhorte donc, frères, moi le prisonnier de dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. E se egzakteman sa ke nou sot ap pale maten an. Bondye fè nou kado yon sali ke anpil dèfwa nou pa reyalize ki valè ke sa genyen. Anpil dèfwa nou neglije sali ke Bondye fè nou kado a paske nou pa reyalize ki valè ke sa genyen. Se sèl grenn bagay, m ta renmen w byen konprann sa m ap di la, se sèl grenn bagay ke lòm pa ka achte ak lajan. Menm ata sante. Le pli souvan lè w gen plis lajan, si se pa Bondye ki beni yon moun, ok, si se pa Bondye ki beni yon moun ki pou ba w yon sante robis, enben le pli souvan lè w gen plis lajan, ou gen yon pi bon san, ou gen yon pi bon sante paske ou ka gen yon pi bon doktè, epi ou ka gen konsiltasyon regilye, epi ou ka gen pi bon medikaman, e le pli souvan ou viv yon pi bon sante. Sa vle di menm sante a yon sèten pwen kapab achte ak lajan. Yon sèl bagay ke lòm pa ka achte ak lajan. Se sali sa ke nou resevwa a. E anpil dèfwa, se yonn nan bagay ke nou plis neglije, la perle de Dieu. Se yonn nan bagay ke lòm plis pa bay valè. Ebyen maten an, apôtre Paul ap egzote moun Efèz yo, l ap egzote yo. Fè tout sa n kapab. Fè tout sa n kapab pou nou mache yon fason ki diy de apèl sa ke nou resevwa. Kounye a, m pral wè plizyè tèm andedan tèks sa avè w. Premyèman, le terme digne. Ok? Sa sa vle di, mache yon fason ki diy de apèl ke w resevwa? Sa vle di, e pa jis mache jan w kapab, E pa jis mache pou mache, E pa jis mache depi w ap rive, men kesyon an se, èske nivo ke w ap mache a, li pwopòsyonèl pa rapò a gras ke w resevwa a? An dotre tèm, si, men sa apot la vle di, m ta renmen nou byen tande sa m pral di la maten an. Si pou ou menm, ti gras ke w resevwa nan Bondye a, Gras ke w resevwa nan Bondye a se yon ti gras tèratè, se yon ti gras rizib, se yon ti gras gagòt, ebyen se nòmal pou ke ou mache yon kretyen gagòt, yon kretyen rizib, yon kretyen tèratè. Sa fè gen moun ki renmen temwanye, mon frè, ma sè, lapè Bondye avè w, Bondye beni n, e maten an m vle di nou ki kote Bondye t al chèche m, men nan ki twou m te ye, men ki kote Bondye plonje epi pran m, men konbyen pikan Bondye travèse, konbyen labou dlo Bondye travèse, men nan ki tou Sen Jak, nan tout kote Bondye desann l al chèche m. M renmen di a moun sa yo, ma sè, mon frè, ou pa bezwen rakonte m. Ok, ou pa bezwen mete m chita pran dezèdtan nan jounen an pou rakonte m kote Bondye t al chèche w. Viv yon fason pou m wè kote Bondye t al chèche w. Viv yon fason pou montre moun nan ki nivo Bondye t al pran w. Paske pi fon ke Bondye te desann la pran w, se pi wo ke w sipoze ap pase nan levanjil. Mache d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. Sa vle di si w wè moun ap remèt monnen nan levanjil jounen jodi a, se paske nan lespri moun sa, gras ke l resevwa a se yon ti gras gagòt, yon ti gras rizib. Se nòmal pou l rantre legliz la pou l vin fè rizib, pou l vin fè gagòt, paske se kantite gras sa ke l resevwa. Men ou menm, ki konn kote Bondye t al chèche w. Ou menm ki konnen ki kalite envèsman ke Bondye fè nan ou, maten an, poze tèt w kesyon, Èske m ap viv yon fason ki montre gwosè gras sa ke Bondye te fè m lan? Apot Pòl di, Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste. An dotre tèm, si m ta va tradui sa an kreyòl pou ou, tankou apot la vle di, tout sa m ap fè nan vi m, chak jou Bondye mete, chak segonn nan lavi m, tout sa w wè m ap fè se pou yon rezon, se pou m kapab ranpòte pri vokasyon sa ki adrese a mwen menm lan. Sa vle di, m pa vle li pase an gagòt. Vokasyon ke m te resevwa, e m pa bezwen vin chita la pou m pale w de apôtre Paul, paske se yon kretyen ki trè popilè. Se yon nèg ki trè popilè, m panse ke anpil nan nou konnen kote apôtre Paul te soti e ki wout ke Bondye fè avè l. E se sa apot la pral vle di anndan tèks sa. M pa konn si n konprann tèks la. Apot la vle di, si w wè m ap pase anlè konsa, Si w wè m ap pòte legliz konsa pa la gras de Dye, si w wè m ap milite konsa, apot la rive yon lè li bliye tèt ey pou ke li fè travay ke Bondye ba l fè a. Li pa gen tan pou madanm, li pa gen tan pou pitit, li pa gen tan pou avni, li pa gen tan pou kay, li pa gen tan pou patans, li bliye tèt li pou ke li pase wo nan travay ke Bondye fè l la, paske li sonje ki kote Bondye ta al pran l. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste. M p ap kite apèl sa pase an gagòt. M p ap kite apèl sa minimize. M p ap kite apèl sa pase pou anyen. Si Bondye ka deplase pou l al chèche m kote l ka chèche m lan, m pa gen ankenn lòt bagay m ap kite pou vin distrè m kounye a. Chak jou m leve, chak segonn nan lavi m, Chak minit nan lavi m, chak è m nan lavi m, m pral fè tout sa m kapab pou ke m ranpòte pri de vokasyon sa ki te adrese a mwen an. Jounen jodi a, wè kretyen an se lè l gen tan. E jou dimanch lan, se lè biznis lan fin regle. Men kijan yon kretyen fè levanjil kounye a wi, se biznis, se lekòl timoun yo, se mari, se madanm, e kay la, kay la tou wi, vini anvan levanjil kay la, e kouzen, kouzin, frè m gen lòt bò, epi si m gen tan, sèvis legliz la, sa m responsab nan legliz la, sa m ap fè nan travay Bondye ap vini aprè. Ou ko konprann ki kantite gras, ki gwosè gras, gras sa ke w resevwa. Ou ko konprann li. Si w pa konprann li, m konseye w maten an Si w pa si ke w konprann valè gras sa ke w resevwa a, m konseye w maten an, aprè sèvis la, nan semèn nan, nenpòt lè gen tan, rele pastè a. Fè l chita avè w pou l fè yon etid avè w, pou l eksplike w ki kalite gras ke w resevwa e petèt lè w vin konprann ki kalite gras ke w resevwa, ou p ap bezwen moun rale w, ou p ap bezwen moun pouse w, ou p ap bezwen moun trennen w, okontrè pa gen moun k ap ka kenbe w. Se konprann ou pa konprann gras ke w resevwa a ki fè w ap trennen nan levanjil. Se konprann ou pa konprann. Ou sonje ou te deyò a, ou sonje kote w te ye, te gen yon sèvis ki t ap fèt, yo te rele moun pase devan, ou te pase devan, yon moun te priye pou ou. Pou ou menm, se sa ase. Se konsa w jwenn sali a. Ok, ou te vin nan yon sèvis, yon jedi swa, yon dimanch swa, kèlkeswa jou l te ye a, yo te rele kiyès ki vle aksepte Jezi Kris, ou te pase devan epi yo te priye pou ou. Se sa ase. Men w bliye, ou bliye si te gen krache nan figi ladann. Ou bliye si te gen kout frèt ladann. Ou bliye si te gen piman ladann. Ou bliye si l te gen imilyasyon ladann. Ou bliye si l te gen pote kwa ladann. Ou bliye si l te gen monte kalvè ladann. Ou bliye si l te gen grenn klou ladann pou ke w kapab resevwa sa, sali sa ke w genyen jodi a. Ou neglije sa. Se pou rezon sa ki fè ke w neglije levanjil an swa. Apôtre Paul raple nou, e m vle raple legliz maten an, fè tout sa w kapab, fè tout sa w kapab pou pa fè Bondye regrèt gras ke l te envèsti nan ou a. Fè tout sa w kapab pou w pa fè Jezi Kris santi ke l te mouri pou granmesi. Sèvi Bondye pou yon moun ki sove se nimewo 1, nimewo 1. Sèvi Bondye pou yon moun ki sove se nimewo 1. Se lè w fin fè pwogram kijan w pral sèvi Bondye nan semèn nan, se lè w fin fè schedule ou, fin fè pwogram ou, fin ranpli ajanda w de tout sa w pral fè pou avansman de levanjil nan semèn nan. Kounye a, si gen tan, w ap kreye yon ti tan pou travay. Si gen tan, w ap kreye yon ti tan pou lekòl. Si gen tan, wi, si gen tan, wi, w ap kreye yon ti tan pou avni. Men se chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Alò, ou kwè tout moun kretyen ki la maten, ou kwè nou tout gen yon Bib. Nou tout gen yon Bib, e pa vre? Lapè Bondye avè w maten an legliz. Nou tout gen yon Bib, e pa vre? Nou tout sonje vèsè sa, sa m sot di la. Nou tout sonje nou li vèsè sa nan Bib nou gen an, wi. E pa vre? Chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Premyèman. Chèche premyèman le royaume. E pa chèche travay premyèman. E pa chèche lekòl premyèman. Se pa chèche avni premyèman. Se pa chèche pitit premyèman. Se pa chèche demen premyèman. Men chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Se si gen tan pou rès yo vini. Alò, moun nan ap di w, e pastè, ou di m pou m responsab jèn nan jedi, men m pap kapab paske m pral lekòl, m pa kapab paske m pral nan biznis, m pap kapab paske m gon randevou, m gon repetisyon, m gon zanmi k ap vin lakay la, m gon tant k ap vini. E tout sa yo pase a avan. Se si gen tan jounen jodi a ke kretyen sèvi Bondye. Si n pa gen anyen pou n fè ankò. E gen moun nan ki ale pi lwen toujou. Gen moun nan ki konn pa gen anyen nan orè l, li pa gen anyen nan ajannda l, men lè sèvis la ap rive, l ap imajine, l ap panse si li te ka jwenn yon kote ke li pa t sonje ke li te ka ale jis pou li pa al nan sèvis la. Gen moun nan malgre li pa gen anyen wi m di w nan ajannda l. Jis pou li pa vin nan travay Bondye a, l ap imajine, panse, èske m pa t gon kote, poukwa m pa t gon moun ki te, poukwa m pa t gon kote pou m t ale? Ebyen maten an, m vle ede w konprann pou ki rezon sa konsa. Paske Labib di, Si le Fils vous a affranchis, vous serez réellement, réellement libres. Tande byen sa m pral di la, m ta renmen legliz lan tande sa. Si le Fils vous a affranchis, vous serez, e pa o ka non, e pa petèt non, vous serez réellement libres. Men se si se pitit la ki libere w. Sa vle di, si w wè w anba kòd toujou, si w wè w mare nan levanjil toujou, si w wè w poko libere, si w wè w poko ka vòltije nan levanjil toujou, petèt, m pa pwotè de movèz nouvèl non, men m ta renmen legliz lan tande sa, Petèt ke pitit la poko libere w. Paske men sa l di nan Jan 8, vèsè 31 a kontinye, men sa l di, Moun k ap demere nan peche, yo vin esklav peche. Lachè vin mèt yo. Se pitit sa, se pitit Satan ke yo ye. M pa bezwen konn konbyen tan w gen anndan legliz, ou pa bezwen rakonte m depi kilè w konvèti. Ou pa bezwen rakonte m depi kilè w konvèti, ou pa bezwen rakonte m nan konbyen gwoup ou pase, ou pa bezwen rakonte m nan konbyen misyon w ale, ou pa bezwen pa rakonte m konbyen tan w ap preche. Depi ou esklav peche, depi ou demere nan peche, depi se pa lespri k ap domine w, depi se lachè k ap domine w, ou poko libe, ou poko libere zanmi. Ou ka pastè ou poko libere. Ou ka predikatè ou poko libere. Ou ka prezidan koral ou poko janm libere. Pitit la poko janm libere w. Paske w ap konnen lè w libere, lè w libere w ap reyèlman, reyèlman lib. Labib pa ka manti zanmi m. Ou pa ka mare toujou pandan Jezi Kris fin libere w. Ou pa ka peze, peche pa ka peze w toujou pandan Jezi Kris fin libere w. Labib pa ka manti. Maten an, m ta renmen w rantre nan lavi w e poze tèt ou kesyon, hein, Caleb, èske, èske m lib? Èske m santi m, èske m santi m lib? Hein? Èske m santi m lib oubyen èske m santi m se yon moun ki mare de bra dèyè? Hein? Èske m santi m lib pou m mache dans la volonté de Dieu oubyen m santi m gen yon bagay k ap rale m, yon bagay k ap peze m, yon bagay k ap kenbe m dèyè? Apot la pral di, chak fwa m vle fè byen an se ma, se mal la m fè. Gen dè fwa se byen an m vle fè wi, men lè m gade se mal la m fè. Èske w libere maten an? E si m pa resi konn kiyès ki libere w, pastè ka libere w, predikatè ka libere w, dyak ka libere w, nenpòt moun ka libere w, nenpòt moun ka priye pou ou nan legliz, men depi Jezi Kris pa libere w, ou fenk kòmanse ou fenk kòmanse esklav. E w ap wè lè w esklav, w ap konnen lè w esklav. Ou pa gen, ou pa gen pouvwa sou volonte w. Nou tout se Ayisyen nou ye. Nou konnen istwa de lesklavaj. M pa bezwen vin pran tan la pou m detaye esklavaj pou nou. Nou tout konnen sa esklavaj ye. Lè yon moun nan esklavaj, lè mèt la di l chita, sa l fè? I chita. Lè mèt la di l kanpe, sa l fè? I kanpe. Men èske tout lè fwa l chita, se chita l t anvi chita vre? Non. Men li oblije chita lè mèt la di l chita paske se es, i paske se esklav. Dèfwa moun nan pa gen dòmi, men mèt la di al dòmi, li oblije al dò, al dòmi. Dèfwa moun nan konn gen dòmi tou, mèt la di l leve, li oblije le, leve. Pou ou pap derespekte moun ankò. Men depi kòlè a parèt, ou oblije dere, ou oblije derespekte moun paske w se es, ou se esklav. Konbyen de fwa ou di m pral gon detèminasyon pou m angaje m nan sèvis Bondye a? Epi lè.